a envitasyon sa ki enpòtan pou nou menm. Pou nou menm, paske afè de 7 an, se afè de tout le monde. San diskriminasyon, san prejije. M pwofite salye laprès pale ki la a, près ekrit, près televize, près an liy ki toujou la. 7 ans est unique et est un. 7 an fonde, mizisyen pase, mizisyen ale, mizisyen retounen, mizisyen mouri, mizisyen ranplase, 7 an toujou la. Donk 7 an un jour, 7 an toujours. Se sou tèm sa nou pral devlope apremidi a. 7 an un jour, 7 an toujours. Bonswa tout moun, se yon plezi pou mwen pou m la apremidi a, pou mwen asosye avèk de chapo a 77 an septan. Jeneralman, yo toujou di an Ayiti, enstitisyon yo pa dire osi lontan. Donk, nan non Radyo Televizyon Karayib, m vin di septan konpliman. E m vin di tou, se yon plezi pou m asosye mwen menm vwa m avèk Rigolo, vwa avèk yon pakèt bèl prezans danimatè, danimatris ki gen nan Kap Ayisyen. Antè pandan m ap pale ak yon nèg Pòtoprens, m di misye, mwen Okap, li di, o, Grèg, menm si w pa moun Okap, men Okap se nou, Okap se notre histoire. M di misye, sa w di a bèl, men gon lòt bèl bagay ou pa di. M di Okap se nou, Okap se notre histoire, men septan se nou, septan se notre histoire. E si semèn pwochèn la, alò samdi ki pral vin la, yo pral fete les 70 ans du Konpa Dirèk, n ap di nou mèsi, men ap remake ke septan gen 7 an anplis kreyasyon du Konpa Dirèk, alòske septan ap jwe mizik avan la création du Konpa. Donk m vin di septan vrèman konpliman, m vin di chak moun Okap ki sipòte septan, paske talè a m t ap fè yon ti pale avèk Maestro Arthur, misye di m ke septan pa pou septan ankò, paske septan se pou le Nord, se kòm pou le Grand Nord. Donk asosye Radyo Televizyon Karayib ki gen 76 an a levenman de 77 an de septan, se yon posibilite, se yon okazyon ke mwen menm m di tèt mwen, poukisa pou m pa la? Donk ADM, m ap pase pawòl la pou m di nou mèsi paske jisteman nou te pèmèt ke mwen asosye mwen menm avèk Rigolo, asosye a la présentation, à l'animation des 77 ans de la Boule de Feu. Yon lòt fwa ankò, m salye nou. Objektif chita tande sa a, se mete yon pwojeksyon sur le méga concert ki pral fèt demen swa. E anplis, ou wè an pèspektiv le 77e, à savoir le gala septanm, an tandèm avèk Mass Konpa. An prensip, nou estime ke septantriyonal, menm si w wè pafwa fanmi nan gen ti pwoblèm, men ofinal, septan ap rete debou. Si yon enstitisyon ki egziste depi 77 an, li pa janm kanpe, sa vle di anpil bagay. Septantriyonal, nou la pou 100 an, nou la pou 150 an, nou la pou 200 an. E an prensip, lè n t ap reflechi sou yon seri de pwoblèm, nou te chita tèt frèt, nou vini avèk yon konsèp ki se la grande famille septentrionale. Lè ou di se la grande famille, ou pa fè eksklizyon. Tout moun ladan l. Septan se ladministrasyon. Septan se lè mizisyen. Septan se le comité exécutif ad hoc de la diaspora. Septan se le Comitocep ki è le comité culturel de l'orchestre. Septan se fanatik yo. Septan se menm moun ki opoze a li. Alò, je plaisante paske m pa kwè septan gen opozan. Septan gen dwa gen challenger. Si w renmen mizik, si w se melomàn, ou pa ka anti septan. Ou ka renmen yon lòt djaz plis pase septan, men ou pa ka rayi septan. Paske septan, c'est le doyen de la musique populaire dansante en Haïti. Se pi gwo. gwo djaz ki egziste dan la Karayib. Lè on djaz fè egzanp de lonjevite sa a, ou sèlman di ke si sektè pa t egziste, kòman se Ayisyen t ap ka fè viv? Si sektè pa t egziste, kijan nou t ap ka fè pou nou reponn a difikilte tanporèl nou yo? Kijan nou t ap fè reziste a grangou? Kijan nou t ap fè reziste au stress de la vie quotidienne? Bon, septan se remèd, septan se yon antidòt, septan se yon medikaman. Donk, m estime ke si nou aksèpte ke septantriyonal, sa l ye a, l ap toujou rete li, e m pral di nou yon bagay, septan se yon wozo. Lè nou wè tanpèt la vini, wozo a pliye, ebyen tounen tounen kanpe, septan ale pi lwen. Septan p ap janm kraze, paske fanatik septan, menm si yo gen pwoblèm antre yo, lè pou yo chita pou yo wè lavni de septan, ebyen yo fè l. Menm si yo chita anba tab la, lè rezilta yo ap bay, n ap gade, y ap parèt o gran jou. Septan un jour, septan pou konbyen tan? Septan pou toujou. Bonswa ankò. Ki envite oubyen gwoup mizikal nan vil la ki envite pou vin fete avèk Septan? Pa genyen yon gwoup mizikal nan vil la ki resevwa yon envitasyon espesyal. Men depi Septan ap fete, se tout djaz Okap k ap fete, se tout djaz ayisyen k ap fete. Pa bliye jan zanmi m yo sot di nou sa a, Septan ne avan menm le concept du compas. Sètadi ke depi Septan ap fete, se le konpa k ap fete osi. Ok? E koyensidans lan sè ke fèt konpa a se 26 e septan se ki dat ankò? 27. Bonswa tout moun ki la. E m gen yon kesyon. Kesyon pa m nan se, nou ka remake deja tout moun yon amonizasyon ant ni fanatik, ni dirijan septantriyonal pou 77 èm djaz la. Èske nou ka pwomèt fanatik mizik an jeneral ke menm aprè konsè a, menm amonizasyon sa ap kontinye? Mèsi. Se pou sa nou kreye la grande famille septentrionale. GFS. Ok? Ban m di w yon bagay. Lè ti moso twal yo chire anpil, menm lè yo poko koud, ou ka rasanble yo. Présentement, les morceaux de tissu sont rassemblés. Men, m asire nou, nou p ap sèlman rasanble, nou p ap kanpe la, n ap koud yo. Tablo n te genyen an, se li menm ki pral reparèt. Ou p ap menm rann ou kont si l te dechire fwa pase a. Ok, mèsi anpil. Bonswa tout moun. Mwen se Paul Love Mackenzie, m ap travay pou Radio Télé FM. E dabò m ap felisite nou e di nou bòn fèt. E donk sa vle di anpil bagay pou mwen kòm jèn, kòm jounalis. E bokou pli ta, evidaman, l ap trè difisil pou yon timoun 10 an pou kont li nan konsè a, san l pa avèk paran l. Donk, m panse sa pral yon bèl bagay ke manman an ki gen 40 an, 50 an, petèt ou mwens, petèt ou plis, li vin avèk timoun nan ki deja gen yon zòrèy mizikal, l ap fè l apresye les bonnes choses de son pays. Donk, m panse, an tèm de transmisyon, peyi m lan, Ayiti, bezwen sa. E m panse Septan se youn nan djaz ki rive fè l trè byen. Donk, si jounen jodi a gen moun nan Septan, chak pa gen menm laj la, se paske jisteman yo te tou jèn aprann ap tande Septan. E pou le spectacle des 77 ans de Septan, se menm bagay la ki pral fèt la. Pral gen yon entèpenetrasyon jenerasyonèl, tout jenerasyon pral jwenn, e m panse pral jwenn de la bonne, vraiment de la bonne musique. Kote sa prale? Kisa.